Yeah, se atis Santana. Mwen pote videyo an ba nou. So, yeah. Lè mwen rive, nou pran randevou an, epi mwen al kwaze ansanm avè l, li vini, rezèvasyon dotèl gentan fèt, kòb gentan voye, m gentan al penyen, mete m bèl, epi kounya la, lè m rive, m monte devan machin nan. Men depi lè m monte an, m santi gon bagay, m pa konprann, m santi m on jan tout cheve nan tèt mwen ap kanpe. Kèt! Sa k ap pase konsa menm? M pa konn abitye konsa, epi li pa janm di m anyen. Pa janm di m anyen e l ap gade m, epi l ap kondwi. Pa janm di m anyen, pa janm di m anyen, epi l ap kondwi. Epi, lè li rive nan otèl lan, epi li fè m desann, epi lè nou desann, nou antre anndan, e manje, nou fin manje, epi apre sa, li ale, li soti deyò, li di pral chèche yon bagay. M di, ok, ale non. Epi l al dèyè bagay lan, m pa konnen kisa l al dèyè, epi lè l vini, li di m konsa, ou anfòm? M di, ya, m anfòm. Li di, ok. Epi li antre anndan, li al benyen. Kounya la, pandan l al benyen an, epi mwen m rete m ap tann li, epi m kouche. M kouche. Kounya la, apre sa, mwen al, lè l sot benyen, kounya mwen menm, mwen antre m al benyen mwen menm. Men pandan m al antre, pandan m al antre, m al benyen, m tande yon bagay nan pòt la. Tòk, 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 tòk. Sa ki nan pòt la la, kè m ap sote. Epi, pandan kè m ap sote, mwen santi yon bagay nan pòt lan. Epi, lè m fè yon koudèy, mwen wè li kouche, men m tande yon bagay nan pòt lan. Epi, sa m fè, mwen soti. Mwen soti lè m fin benyen, epi m soti. M ale, m kouche, nou kouche, m kouche kote l, n ap pale. M di l poukisa lè l te lòt bò a, l pa t janm konn voye foto l ban mwen, foto tout kò li, paske l pa t janm konn gen abitid voye foto tout kò l ban mwen. L ap eksplike m, non, se pa pou anyen, bagay. Epi, nou fin fè ti lanmou nou. Epi, mwen kouche, mwen dòmi. Men pandan m nan fon yon ti somèy, yon ti somèy dous. Yon bagay ap monte sou mwen, m di, kisa? Epi, lè m gade, m wè se yon gwo tonton koulèv.